Kowona sa, monchè, m kòmanse santi m bouke la tou, bagay sa. Ban m rele l pou m wè kote l ye la, bagay sa. Pase li gen yon paran la ki tèlman jalou, m pa ka rantre lakay li, papa. Menm kou tande bagay sa, ban m wè kote manzè ye, bagay sa. M kòmanse santi m bouke la avèk bagay kowona sa. Ou bezwen bo, ou pa ka bo, tout sa ou bezwen fè ou pa ka fè menm. Bagay nan lemond menm. Mouri pou chinwa sa yo mouri. Alo cheri. Di m non, menm nan wout la wi, kote ou te di ou t ap tann mwen an, m prèske rive cheri. Enben ok, dakò, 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 m ap vini kounya, m sou ou. Met fanm sou ou, mwen p ap met gason sou mwen. Ann avan. E poukisa la cheri? Sa w fè la? Hein? Ou pa ta vin mwen menm? Wi, oh, e pa mennaj ou ye, kòman sa cheri? Wi, kò se mennaj mwen, men nan tan kowonaviris sa, ou pa konnen moun pa salye moun, moun pa rankontre moun. Sa k pye bagay la ye kounye a wi. Hey, hey! Sa l ye ankò la? Se bon pou nan pye a wi. Repete sa w di ankò. Bon pou bon nan pye avèk kowonaviris sa kounye a se nan pye moun bo. Ah, se nan pye moun bo. Se nan pye lanmou an kounye a. Enben, lè kowonaviris bagay, nou kite depi kounye a, men lè kowonaviris fini, n a retounen tande. Pa gen istwa.